Wi, zanmi entènot, zanmi k ap koute, se sa, se la nou nan dlo Jan de Nant, e jan ke nou te anonse li, ke daprè tout sa ke nou tande, tout deklarasyon la, se pwen de kiraj lan, se la ke nèg yo kòmanse, y ap kòmanse, sa vle di, se sa yo rele pwen de depa lan, epi pou y al fè baraj ki ap bezwen tout bon an, pou dlo a vin monte, epi pou ke yo jwenn dlo a vrèman pou yo bay leson avèk Repiblik Dominikèn. Dakò? Men nou fin fè yo konnen kote nou fini kannal, paske se pon twòplen ke n ap fè. N ap mete pwòpte osito ke dyaspora yo vini pou yo wè lakou a byen pwòp pou sa yo depanse. Dominiken yo ale, yo moute sou tèt nou, yo mete 3 ponp 12 pous sou larivyè a, yo pran yon bako, yo fouye ankò, yo mete yon twou, anpi pou ponp la prale dlo, anpi nou menm nou pa jwenn dlo, e anpil plantasyon deja ap mouri. Anpil diri te gentan plante, nou wè vi. Enben, kòm larivyè a se lakay nou, kote nou ye la, se pa nan peyi dominiken an nou ye la non, se Ayiti nou ye menm nan pye a laverite a, nan pye a nan Manpenba nou ye la. Kote dlo a ki regade nou, ki fè nou dwa. E se yon bagay nou ta mande, si te gen yon leta serye, pou ta pran kote nou kanpe la, pou ta wè Ayisyen pa nan chache kont avèk Repiblik Dominiken. Pase sa n ap pale la, se yon bagay ki revyen nou de dwa, lakay an nou menm. La e nan teritwa nou ye, se pa la Repiblik Dominikèn nou ye la. Se Ayiti ke nou ye la. Se la yo rele Bernard. E la, se la nan tèt a masak la menm. Se nou ki ba masak dlo, se pa masak ki ban nou. E lakan. Pandan w ap pale la, èske w ka di nou konbyen rivyè ki konpoze rivyè Masak la? Nan la gen Jan de Nant, gen Bèna. Se de rivyè sa yo ki konpoze rivyè Masak la. Men tout rivyè sa yo, tèt a yo, se Ayiti ke yo ye. Se pa se antre sòti, antre sòti ki fè Dominiken yo twouve tout palan pwisan akòz ke nou pa gen yon leta serye ki ka kadre plan tè a yo, se sa ki fè tout palan pwisan kon. Men gras a Dye, jodi a, Letènèl foure bouch nan koze a, dyaspora yo foure bouch nan koze a, palan pwisan m wè li prèske fini, paske nou deja jwenn kote pou n al lage dlo a, n ap lage li pas kamyon, n ap lage li Jannant, n ap lage li Makimara, anpi tout palan pwi sa yo fini, nou p ap nan kenn palan pwi la avèk Dominiken yo. Si gen chita pou yo chita nan sa ke nou fè a, se pa nou y avè chita avèk nou, y avè chita avèk dyaspora yo, se dyaspora yo ki ka ba yo repons a sa. Men nou kòm se timoun yo, n ap fè travay ke yo mete nou fè a, e nou dwe fè l. Mèsi. Ok, mèsi.